gade evolisyon. Fenomèn banditism lan anndan. Apati de Vilaj de Dye. De Dye. Kòm w ap temwanye la, w ka di moun yo istwa pa w nan Vilaj de Dye, ki lè w rive, kòman w te evolye nan Vilaj de Dye. Dabò, ann kòmanse pa remake ke nan 4 dènyè ane sa yo, Vilaj de Dye rete nan sant aktyalite a. Donk gen aktyalite politik yo, aktyalite ekonomik yo, yo vini yo ale men Vilaj de Dye pandan yon semèn sa pa rive pou pa tande gon bagay ki te pase fòk yo pale de Vilaj de Dye. E se si se pa nan yon bon sans e se pa nan plizyè sans se toujou kesyon ensekirite a. Vilaj de Dye li toujou la a. Kòm jèn ki trè prezan sou rezo sosyal yo, m gon travay m toujou ap fè e m toujou ap emèt opinyon m sou divè pwen. Epi, m vin twouve l nesesè, paske Vilaj de Dye a li menm, li gen Vilaj de Dye moun konnen an e Vilaj de Dye moun pa konnen an. E Vilaj de Dye moun konnen an, se sa li ye a, se aktyalite yo, se sa moun wè yo. Men gon yon Vilaj de Dye, se moun ki grandi anndan Vilaj de Dye, moun ki konn istwa yo, moun ki fè yon travay rechèch sou zòn nan ki ka prezante katye sa. Dikou, m te vin twouve l plis ke enpòtan kòm yon jèn ki grandi nan Vilaj de Dye de 2002 jiska 2019, m di se mwen menm ki te pi byen plase pou m fè travay sa. De la etan, pandan aktyalite 12 mas lan fin pase e polisye yo asasine jan nou konnen l lan, m di tèt mwen, se yon bon momentum, ban m fè yon brèf istorisite sou fenomèn banditism lan anndan Vilaj de Dye. Se konsa m te ekri kèk paragraf, m kòmanse de 2003 jiska 2011, avan rejim Anèl la, m pibliye yon tèks sou Vilaj de Dye. Men moun yo vrèman te anbrase epi apresye tèks lan. Dikou, ou poko lage dezyèm pati a non. M pwomèt yon dezyèm pati ke moun yo kenbe m nan gòj. E nan mesaj sou paj Facebook mwen, m te gen anviwon 190 non li. Nan menm sware m fin pibliye premye pati a, m gade m ap kite 1000 mesaj dèyè. E yo di menm bagay la, lage dezyèm pati an. Paske gen bagay ki rete moun pa konnen nan Vilaj de Dye e yo pap janm konnen l si se pa yon jèn ki grandi nan zòn nan. Tankou kisa? Ann di fenomèn pouse tè a, si m ta vle rele l konsa. Vilaj de Dye kòm katye, pli de 800 mèt nan fon Vilaj de Dye, se de tè ke moun yo fè a men yo. Tout pati sa se te lanmè. Pati yo pran nan men lanmè a. Yo konble lanmè a. Egzakteman. E moun yo pran lanmè a epi yo itilize teknik yo konnen yo, yo fè l vin tounen tè. Lè sa yo itilize de materyèl tankou kakas machin. Lè sa w potko gen sa yo rele GS la, kote moun yo te konn al peze fè yo, vye machin moun yo pa bezwen, se anndan Vilaj de Dye ou rantre, w al vann li epi moun yo itilize kawotchou, yon pakèt lòt bagay pou yo fè tè a. Sa se youn nan bagay moun yo pa t konnen de Vilaj de Dye. Ann di, de 2003 jiska no jou, Vilaj de Dye poko janm konnen yon semèn san yon chèf bandi. Oubyen ann di yon chèf brigad ki ret yon chèf ilegal kanmenm, ke Leta pa rekonèt. Donk, Vilaj de Dye petèt au cœur de l'événement jodi a, men se pa jodi a kesyon banditis lan li egziste anndan Vilaj de Dye. Dabò, moun yo kòmanse ap pran sou lanmè a pou yo kapab agrandi teritwa yo. Agrandi teritwa yo. Anfèt, m pa konn ki defo teknik sa te vin bay, se APN ki rele anmwey, se apati de 2012, 2013, moun yo kite pratik sa. Brèf. Sa yo te kontinye ap grandi toujou nan lanmè a. Toujou. Paske se te yon biznis ki rantab. Lè ou pran 2, 3 mwa pou fè 3 mèt, 4 mèt, e ou vin gen Vilaj de Dye, se te yon kote ki aksesib pou moun ki nan Site Solèy, k ap kite katye a, yo vini a yon bouda monnen yo achte tè. Donk, moun yo te. E vann yo vann tè sa yo? Vann yo vann tè a. Moun ki fè tè a, li vann li? Li vann li. Tou kòm gen moun ki. Men li vann li ak papye oubyen san papye? Èske y al ka notè? Anfèt, a ma konesans, m pa konn yon grenn kay nan Vilaj de Dye, m di w m pale selon sa m konnen, ki gen yon rekonesans legal. Se pa zòn yo ki nimewote, se pa katye yo ki gen de riyèl ke ou konnen meri te vini l ba l non l. Donk, n ap evolye nan enfòmèl total. Men ou menm, kòman fanmi w fè emigre vin rete nan Vilaj de Dye a? Kote nou te soti Site Solèy oubyen dirèkteman Gonayiv? E m ap tounen jiska 96, lè papa m kite vil Gonayiv, l ale Kafou. Epi nou te nan kesyon lwe kay, Se konsa sa pase pou tout fanmi, papa m te vin twouve nesesite pou l gen kay pa l. Donk sa ki te prezante devan l kòm opòtinite se al achte tè anndan Vilaj de Dye, sa ki se yon fenomèn apa. Paske lè zòn nan lè zòn nan li menm li egziste, li poko gen konstriksyon ladan l, moun ki abite ladan l yo, yo te twò piti pou konstwi tout zòn nan. Dikou, yo kòmanse fè sa yo rele likide tè a. Epi moun ap sot deyò, y ap vin konstwi. Se apati de la, papa m te rantre nan zòn nan. An 2002, l achte tè pou pri piyay, epi li fè kay li, epi l vin tounen machann tè, achte tè, revann tè. Sa bon. Donk papa w se yon òm dafè andedan. Ann di pou yon zòn ki apèn ap konstwi, se konsa l te ye, e se pa sèl papa m. Moun ki vini ki wè opòtinite a, epi yo sezi. Donk li fè kay pou manman w avèk nou. Konbyen timoun nou te ye? Konbyen pitit manman w ak papa w gen? Papa m gen 14 pou kont li, epi manman m gen 2. E pa di m se nan site, nan vilaj la? Non, tout pa la. Gen ki a manman yo, gen ki pa Ayiti. Men nou menm nou t ap viv anviwon nou 10 nan kay la. Yon kay de konbyen pyès? Se de konstriksyon an konstriksyon. Papa m fè de premye, li mete sou li, li mete sou li. Li te vin 8. Chanmòt? Non. An di atè? Atè. Paske pa manke espas. Non men si n ap fè tè a, e nòmal n ap gen espas. Kounye a nou pa tann Bondye pou ban n tè a ankò, e nou k ap fè l. Bon, tout moun la o debi, paske mwen menm mwen konnen debi, kòmansman, kòmansman istorik lan, se te de sòlda sou avril ki te jwenn otorizasyon pou y al fè premye kay ki te gen anba. Dat sa se te site. 89, 88. 88, 89, se te Site de Dye. Paske se te yon zòn ki pa fèt pou bati, menm jan ak Mòn Lopital. Gen lwa sou sa dayè. Se yon aire protégée, yon aire de loisirs estime te konstwi Bisantnè la anba a pou te rann omaj bay 200 zan fondasyon lavil de Port-au-Prince. Se te yon zòn kote moun te konn al gade Fontaine Lumineuse, moun al pase, al bwè krèm. E te sa anba tè. Kounye a la l vin transfòme. Men premye sinyal la, se sòlda de l'armée d'Haïti ki bay li. Men dat sa se te Site de Dieu. Anfèt, li pase de Site de Dieu a Vilaj de Dieu an 2003. Sa k pase, an 2003, Site Solèy, o nivo sekiritè, se pa t bon ditou. Epi, mo site a, li te gen yon sans pejoratif. Byen ke nou gen Site Letènèl anba a, nou gen Site Plis. Ki se zòn avwazinant lan, ki tou kole avèk Vilaj de Dieu. Ou gen Vilaj de Dieu ki gen de rantre prensipal, plis yon lòt rantre. Men ou gen Site Letènèl ki gen 2 rantre epi Site Plis ki gen 4 rantre li menm. Men kisa k pral pase, èske lè w rive a ou te tou piti, donk ou ka te konn wè bagay yo, ou ka te santi yo men ou pa t an mezi pou w te entèprete yo, men ou pral grandi la, ou fè 17 an rete la, kisa k pral rive ki pral ban nou fenomèn de gran bandi sa yo ki pral kontwole zòn nan? Kòm timoun sa yo, èske yo t al lekòl menm jan avè w? Ou menm ou al lekòl, ou fè tout klas ou, kounye a la w nan inivèsite. Exact. An fèt, Grégory Saint-Hilaire, la l te rete tou, l al lekòl. Wi. L al nan inivèsite. Gon pakèt timoun k al nan inivèsite ki soti Vilaj de Dye, pa vre? Vilaj de Dye, li divize an 7 gran blòk. Lè w gen Vilaj de Dye, piti ke l ye, li genyen bèl rantre ki nan rantre prensipal ki anfas Teyat Nasyonal la. Li genyen ti mache ki se zòn komèsyal la epi ki nan sant lan. Epi ou gen ti site, youn nan kote bandi yo renmen pran kòm baz, li nan rantre nò a. La w ap pale de rantre ki anfas lokal edh la. Epi ou gen bò lanmè ki se youn nan 7 gran blòk Vilaj de Dye a, epi ou gen Bwadchèn ki se wout ki kole ansanm avèk kanal ki soti Pòt a Leyogàn nan, ki se youn nan rantre yo tou. Pa gen mwayen pou di men ki bò oubyen men sous kesyon banditis lan. Sepandan, si n ap tounen sou fè yo, sou sa ki pase, youn nan sous banditis lan, m ap kontredi tèt mwen pandan m di pa gen mwayen an, se kesyon kouran an. Kesyon kouran an anndan Vilaj de Dye ki pa fonksyone menm jan a tout peyi. Ki pa fonksyone menm jan a tout zòn anndan peyi a. Se ke pa gen okenn kay ki gen kontè, kesyon se edh ki regle sa. Se yon priz ki soti deyò katye a epi ki rantre anndan Vilaj de Dye. Men nan anpil katye popilè e konsa. La, ou gen yon moun anndan Vilaj de Dye ki responsab pou non sèlman distribiye kouran epi ki pou touche l pa mwa oubyen pa semèn an fonksyon de kijan administrasyon pa l fonksyone, epi l ap peye edh li menm pa mwa. Men se, ann di se vrèman yon sous lajan pou moun k ap dirije kouran sa ki responsab li anndan Vilaj de Dye, se plizyè milye dola k ap bwase nan yon mwa. Donk, se pa yon bagay kòmsi ki. Men yon sèl moun oubyen plizyè moun? Ebyen, se la m pral vini. Li pa gon mòd de fonksyonman pou di men kijan sa mache. Se yon moun ki rete ki di l chèf kouran. Anfèt, m pa konn depi kilè yo vin a pratik sa. Lè l kòmanse bay pwoblèm, gen plizyè moun k ap dirije kouran epi vin gen kesyon rapòdfòs la, moun ki parèt pi gen moun dèyè l oubyen ki pi ka bay presyon, li chèf kouran. Epi, ou vin jwenn yon pakèt notab nan zòn nan, yo met ansanm, yo di si se konsa, n ap fè eleksyon, tèl moun ap responsab kouran an pandan 2 zan, annapre n ap fè eleksyon lè dat la rive. Epi ou vin jwenn nan premyè eleksyon k ap fèt pou kouran an la nou an 2002, epi 2 katouch tire nan eleksyon an. La ou vin, ou kòmanse jwenn enkyetid lakay popilasyon an, yo vin konprann ke tout katye popilè rete katye popilè paske potko gen pratik sa ditou. 2 katouch la li tire, moun kòmanse ap pale, yo, donk yo pa ka konprann. Epi anpil tan pa pase, swa apre kèlke mwa, ou vin jwenn yon sitwayen yo rele Alexis ki mouri devan lakay li, mò bal. La, panik kòmanse simen. Epi ou vin jwenn yon gwoup moun nan zòn nan, yo kreye sa yo rele brigad. Yo kreye brigad la lan lide ke ensekirite a kòmanse frape pòt nou, moun ap mouri pa bal, bal ap tire nou pa konn kiyès ki fè. Yo kreye brigad la lan lide pou siveye zòn nan. Epi brigad la te gen yon lòt rezon dèt tou, se ke an 2002, 2003, abitan nan Site Solèy te kòmanse ap kite katye a pou ale kote yo jwenn. Vilaj de Dye te youn nan kote yo vin pran refij yo. Bon, gen abitan zòn nan ki pa t dakò sa. Yo kanpe, yo di yo p ap dakò moun vin gate zòn nan. Donk, misyon brigad la, se te veye aske moun pa soti Site Solèy pou rantre nan katye Vilaj de Dye, epi pou veye kesyon ensekirite. Yo tounen polis zòn nan. Donk, se yo menm ki la pou bay zòn nan sekirite. Donk, se apati de brigad sa, nèg yo ap monte an pwisans, yo genyen lejitimite popilasyon an, epi yo kòmanse ap aji de fason fewòs, yo kòmanse ap fè dè viktim. Yo kòmanse ame tou? Yo pa avèk am blanch, manchèt, bout baton, yo kòmanse ap fè dè viktim. Y ap bat moun. Men sonje talè a m sot di w Vilaj de Dye. Men tout sa fèt san ke pa gen Leta. Pa gen Leta, absans total. Lapolis pa janm antre andedan. Ditou. Pa gen okenn biwo Leta. E sitou la nou an 2003, se pa t menm jan a 2019 kote moun te konn ap pale de Vilaj de Dye. Nou pa t gen yon rekonesans medyatik kote w tande non sa site nan radyo. Ou, ann di an gwo, ou pa t egziste pou rès. N ap viv an otarsi. Egzakteman. Kounye a, m vle vini sou kesyon an wi pou nou eseye gade si n ka jwenn sous fenomèn banditis lan. Lè brigad la li menm li kòmanse fè dè viktim, epi anpil tan pa pral pase pou Jean Bertrand Aristide li menm li kite pouvwa a sou presyon popilè. Donk ou vin gen yon fenomèn ensekirite ki jeneralize, sitou nan zòn metwopolitèn nan. Ebyen. Sa nan operasyon Bagdad. Gen 3, 3 a 4 nèg ki soti Site Solèy ki petèt te gentan bandi oubyen ki vin bandi anndan vilaj la, yo rejwenn on sèten Widmay li menm ki te viktim brigad la, lè brigad la li menm li te sou pik li, yo te konn ap bat moun, Widmay rejwenn ansanm avèk nèg yo ki rantre a, yo fòme premye gwoup gang ki egziste anndan Vilaj de Dye. Lè sa yo pral fè travay represyon an, etan done ke premye gwoup gang nan fòme, epi Widmay li menm li te viktim kesyon brigad la, tout moun ki nan brigad ou pa t gen lòt chwa ke. Nan ane 2003, 2004? La nou nan 2003, 2004. Tout moun ki te nan brigad ou oblije ale, donk Widmay li menm li etabli premye gwoup gang anndan vilaj la. Bon, n ap kontinye pi devan avèk temwanyaj lan pou nou wè, pa egzanp, ki wòl absans Leta, absans de enstans nan sosyete a jwe ki vin ban nou fenomèn sa a. M panse l pou bokou pou m pa di se. Men kounye a la fò m bay lòt moun yo pale, se pa sa l ap twò long. E mwen genyen la James, ou te swete patisipe depi semèn pase nan emisyon an. Se te sou konjonkti politik lan. Wi. M t ap fè yon ti deba sou sa depi avan emisyon an. Se ke gon tandans, gon ensolidarite ki devlope pa rapò avèk katye yo, lè gen bandi ki pran yo an otaj. Kòmsi gon tandans, epi Leta nouri l, lapolis nouri l, pou yo di ke tout moun nan zòn sa yo se bandi. E rezon yo bay la, se paske yo rete nan zòn nan. Yon bagay ki vrèman, ki m pa gen non pou m bay bagay sa. E ke mwen menm sa m toujou remake, se ke gen yon bagay e le konbatan sot di la, se ke yon moun ki soti, yon moun, mwen m ap pran yon egzanp klè, mwen menm m te viv nan katye Dèlma 33, e peryòd 2003, 2004 ke l ap pale a, nou te santi presyon katye ki te gen ebilisyon sa yo sou katye pa nou. Ou te sou jiridiksyon Grenn Sonnen? Wi, egzakteman. Donk sa, jiridiksyon. Donk sa vle di ke nou te viv, pa egzanp, nou menm, pa egzanp, legliz Sentklè, pou moun ki konn Dèlma 33, Petite Place Cazeau, legliz Sentklè, lè w monte nan legliz Sentklè, ou te gen posiblite pou te wè, pou te tande son anba nan Site Solèy. Sa vle di lè minustah te konn ap fè de operasyon anba. Epi ou te wè kantite moun ki kite Site Solèy ki vini nan zòn nou. E te gon enkyetid pa rapò avèk sa. E moun sa a lè yo vini, kit li bon sitwayen, kit li move sitwayen, depi gon bagay ki pèdi nan katye a se yo. E se yo menm, vwala. Sa vle di ke sa se yon kondisyon pou moun k ap di poutèt kisa yo pa kite, se paske yo nan bandi, se yon kondisyon fè moun yo pa ka kite. Paske lè moun yo kite katye yo, yo met tèt yo an danje. Paske Vilaj de Dye kounye a, ki gen tout non sa l gen la, lè yon moun vizibleman nan katye w konnen gen moun Vilaj de Dye ki vin nan zòn nan, depi yon kivèt pèdi se yo menm. E donk se yon rezon pou brigad nan zòn sa yo annik mache pran yo. Donk sa vle di ke moun yo, yo pran nan yon eto. Non sèlman genyen plizyè fason ke yo oblije kowabite avèk gang nan, swa pou yo pa mouri, oubyen pou yo pran pòz yo kolabore, oubyen pou yo jis fè silans, gen sa. Men genyen tou, pa gen posiblite. Pa egzanp, lè li di tè a bon mache nan vilaj, se vre. On moun ki abite Vilaj de Dye, gon pri kay afème nan zòn sa. Yon fwa ke w kite vilaj la, w travèse, pa egzanp, bò stad, touswit lan, se pa menm pri a. Ou pa gen aksè avè l. Donk sa vle di ke se de bagay, se yon pwoblèm konplèks li ye. E fò nou prete atansyon avèk sa l sot di a. Youn nan premye rezon an, se yon kesyon de jesyon de sèvis. Sèvis piblik. Sèvis piblik. Pa gen elektrisite. Pa egzanp, kouran. E pral jwenn. Pa gen dlo tou. Non, ale di nou pran kouran sèlman. Pral gen dlo. Pa gen dlo, pa gen lekòl, pa gen dispansè. Vwala, pa gen anyen. Pa gen sèvis sosyal. Anfèt, gen lekòl prive anndan zòn nan. Men w wè ki pa reponn a. Men pa gen lekòl piblik, Leta pa prezan. Leta pa la. N ap retounen toutalè, Jerry. Kounye la, paske 2 mesye sa yo, ou te pale m de Widmay, ou di se premye chèf gang ki emèje nan vilaj la. Adli. San m p ap pase sou kesyon an, youn nan bagay oditè Radyo Kiskeya yo dwe konprann, dirèkteman ou endirèkteman, Leta li enplike epi li responsab sa k ap pase anndan Vilaj de Dye jodi a oubyen sa Vilaj de Dye tounen kòm katye popilè. E paske li pa leve yon jou epi katye a soti nil pa oubyen moun yo annik ap viv epi l vin konsa. Men pou byen konprann nivo enplikasyon ak responsabilite Leta nan sa ki egziste la, fòk ou konprann dewoulman fenomèn banditis lan anndan katye a. E se poutèt sa w ap wè anpil fwa lè m ap pale de yon peryòd a yon lòt, m itilize de tèm tankou rejim, gouvènman, eksetera pou m pale de yon gwoup gang ki t ap dirije zòn nan. Paske de 2013 a 2018, yon nèg tankou Adly ki te chèf zòn nan, se prezidan yo te rele l, prezidan Adly. Depi yo di w prezidan an, la y ap pale w de Adly. Adly, èske li se vini l te vini oubyen li se la l fèt e la l grandi? Patikilarite Vilaj de Dye kòm geto, se youn nan ra zòn ki gen fenomèn ensekirite, ou pa jwenn anpil moun ki sot deyò ki di yo vin koze pwoblèm. Majorite moun ki, jan w vle rele l la, bandi, chèf katye, se de moun ki grandi nan zòn nan, ki grandi nan katye a. Si se nè ke 2011, 2012, ou gon chèf bandi ki te rele Johnny, ki pa t vrèman pitit Vilaj de Dye, ki soti nan sid peyi a epi ki vin rantre nan zòn nan menm jan a pakèt moun, l ap fè aktivite komèsyal pou l siviv, l ap vann, l ap vann tonmtonm, l ap vann, l ap vann bega, epi vin gon ap vin gon chèf brigad zòn nan ki mouri. Ki tou di zòn nan san chèf brigad, li san chèf bandi, epi yon absans total de lapolis, de okenn otorite etatik ki anndan zòn nan, epi l di tèt li ba l erije l an chèf de gang. E se si sa rive pou yon pakèt sòlda ki pa rive chèf, se fasilite ki genyen pou yon jèn ou menm ou tounen bandi. Jodi a la a, gen yon pakèt jèn m leve ansanm avèk yo, nou te konn ap jwe foutbòl ansanm, n ap fè grafiti. e lè w pran nouvèl, yo nan tèl rejim, yo nan tèl gouvènman. Lè m di gouvènman, m pa pale de gouvènman ofisyèl la, men m renmen rele yo konsa. Pa rapò a lejitimite yo gen pou yo fonksyone, pratik fonksyonman an, ou wè se veritab gouvènman zòn nan. Paske se yo menm ki. Ou di ou te konn jwe avèk yo, tankou ki, èske genyen ladan yo jounen jodi a tout moun konnen kòm chèf bandi? Youn nan bagay m t ap evite fè se site de non. Paske sa. Wi, men gen de non nou oblije site. Wi, lè yo koni. Ou konnen non sèlman m ap mande w èske ou te konnen Anèl, Adli, men tou Izo, Manno. Paske e pa sèlman mò yo. Non koni. E pa sèlman mò yo. Vivan yo tou. San se pa. Èske ou konnen Izo? M pa konnen l de vizaj, men Izo se timoun zòn nan. Li prèske gen menm laj avè w, oubyen ou pi gran pase l menm? Anfèt, m pa byen ka dekri w Izo, ke se swa an tèm de jan l grandi, laj li. E Manno? Trè trè byen. Manno ou konnen l? Ekstrèmeman byen. M peze sou sa. Le poukwa, se paske mwen kote m vle rive, se anpil fwa m pa dakò rele nèg yo bandi, san se pa defans m ap chèche pou moun ki gen zam nan men l k ap fè sa ki mal. Ann fè yon brèf rale sou yon nèg tankou Manno. Li jèn, li grandi anndan yon zòn kote pa avèk paran, m konnen l òfelen, epi l ap fè aktivite komèsyal pou l siviv. L ap vann bega, l ap vann tonmtonm, l ap leve sab pou moun k ap fè konstriksyon. Epi, rive yon faz san m pa bezwen rakonte tout istwa, men li menm ki vin bandi. Men avan sa. Èske li pa t al lekòl? Men a ma konesans, non. Men avan sa, sa li pa konn li? M pa konn, li letre. Li letre, m konnen li te nan gwoup rap, li te konn ap ekri tèks pa l. E Izo, èske Izo t al lekòl? M pa gen gran enfòmasyon sou Izo. E Anèl? Èske Anèl se yon moun ki pase lekòl? Ebyen, lè w gade jèn sa yo, se de moun ki kòmanse nan mouvman de 14 jiska laj yo genyen an wi. E Adli? On tip ke m pa konnen twò byen. Men gon bagay m fè, san se pa nan estrateji maketing, youn nan bagay m fè se 18 mwa rechèch epi sa m viv mwen menm kòm eksperyans, m ekri nan liv la, se ke se de rejim an rejim m eksplike egzakteman sa ki pase nan Vilaj de Dye. Lè w pale de rejim nan, w pa pale de rejim politik ki nan tèt Ayiti, w ap pale de yon rejim ki tabli nan. Youn nan bagay ki ka fè w pèdi, youn nan bagay ki ka fè w pèdi, se pretann ke w pral konnen mòd fonksyonman on grenn bandi. Oubyen ou pral konnen evolisyon on grenn bandi. Tankou on, m renmen rakonte istwa sa, tankou on nèg tankou Izo. Ki bò l pase de ryen ditou a twazyèm chèf gang nan Vilaj de Dye jiska dezyèm chèf pou kounya la, oubyen ann di ko-chèf. Li ko-chèf avèk kiyès? Avèk Manno? Avèk Manno. Men kiyès ki prensipal chèf la? E w ap pale pou kounya la? Ann di non nou plis tande yo. Menm jan avè w, avè m nou gen enfòmasyon se Manno avèk Izo k ap dirije Vilaj de Dye. Pa bliye Men w konn vrè non yo, Manno a se Emmanuel kisa? Sensèman menm si m te konnen m pa t ap di l. Pa paske, paske ou gen yon jistis ki tèlman fèb epi tèlman gen konsekans ki ka vini aprè sa, mwen m t ap twouve se yon apwòch ridikil. Donk ou pè la, pa vre? Pandan w ap pale la ou pè? M pa pè. Men ann di an gwo, m ap frape fò, Leta pa merite sa. Ou t ap tèlman santi w sitwayen, ou santi w responsab. Ou t ap tèlman santi w sitwayen, ou santi w responsab, lè ou kowopere avè lajistis pou rezoud yon kesyon ensekirite. Men menm lajistis sa, se li menm ki koz li, se li menm ki responsab li, l enplike ladan l. Sa m di m fè la? Se tankou m ta pito tounen bouki m al vann sann. E anpil fwa, anpil fwa, ou pa ka konnen kiyès ki vrè ak fo bandi yo. Paske se de jèn k ap sikile a yon mitrayèz nan men l, ke l pa konn konbyen pakou non l fè avan l rive nan men l. Men apati ki lè gwo zam sa yo kòmanse antre anba? Paske ou di ou sonje trè byen premye chèf gang nan, se Widbay. Se Widbay. Èske l te gen deja gen gwo zam sa yo? Ebyen, kesyon ameman anndan sosyete a, nou tout konnen l. Se yon sèl kou wi, zam yo rete y ap benyen anndan peyi a. Kounye a, li tèlman fasil pou yon jèn ou bezwen yon 9 milimèt oubyen yon AK 47 pou kenbe nan men w. Li pi fasil ke boutèy dlo sa w ofri m nan la. Yo pa t toujou gen zam, ou te di e manchèt yo te gen, bout kouto, bagay konsa, baton. Men kounye a, apati de kilè transfòmasyon zam nan e kòman zam nan antre? Ou di yo gen yon zam nan men, pa konn kote l soti. Vwala. Men kòman zam nan antre? Èske gen bato ki vini dèyè a, paske nou bò lanmè a, ki pote zam yo? Èske gen de gran nèg ki vini nan machin yo k antre andedan k pote zam? Èske se yo k soti k al achte zam? Èske se moun nan gouvènman k pote zam? Èske se lapolis ki pote zam? Se apwòch sa m ta pral fè talè a m te pèdi ladan l. Youn nan bagay ki ka fè w konprann nivo enplikasyon ak responsabilite Leta a nan sa k ap pase a, se konprann evolisyon chak rejim oubyen chak gouvènman. Paske se pa tout fwa yon rejim egziste epi l an konivans ansanm avèk Leta. Jounen jodi a ki kote nou ye? Ou anfas yon federasyon de gang ki divize an 2 gwoup, yon gwoup k ap sipòte pa Leta, se sa k lame piblik di, epi ou gen yon lòt gwoup, Leta a mete yon gwoup anfas li. Jounen jodi a, youn nan bagay ki ta pi difisil pou yon moun konnen, se konnen kòman yon jèn nan Vilaj de Dye jwenn zam kounye a la. Paske Leta ki la a, li pa danse kole ansanm avèk li. Se yon fason pou m di w, se yon fason pou m di w, gen mil e yn fason yon moun ka ame, men si l te tèlman fasil pou konn ki bò yon nèg jwenn zam pou l fonksyone, m panse pwoblèm sa l t ap gentan rezoud. Osi enkapab, osi tout volonte nèg yo pa genyen e ou wè l parèt vizib ke pou yo rezoud pwoblèm ensekirite a, men nèg yo ta gen minimòm enfòmasyon, mwen menm ta gen enfòmasyon kijan Izo ame, kijan Manno ame, m gen kòm lenpresyon, m anvi kwè tou, moun ki nan leta a t ap konnen l e la yo t ap vin gon fasilite non sèlman pou bloke alimantasyon yo an tèm de zam pou yo fonksyone, epi gen de lòt bagay ki t ap ka fèt. Donk m pa panse li Men ou pa fouti ban mwen yon enfòmasyon presiz ki lè baskilman an fèt. Kote toudenkou tout moun vin gen gwo zam nan men yo. Nou ka fè listwa. Sa gen konbyen tan? Èske se te depi 2003, 2004 la oubyen se plis lòt jou la, pandan dènye ane sa yo? Youn nan bagay k ap pèmèt mwen reponn kesyon w la epi pou konprann tou, fò w konnen gen yon sòt de echèl lan fason gwoup gang yo ap evolye. E nan ensekirite tou. Jodi a la, yon fason global, zam ki te gen an 2017 sou tout teritwa a la, m pa gen chif yo, men w ap dakò avè m an 2021 yo bokou plis. Ebyen se menm jan pou Vilaj de Dye antanke katye. Ou genyen brigad yo ki t ap evolye a manchèt, a baton. Widmay mete brigad yo deyò an 2003, l vini avèk gwoup pa l, li kòmanse ap gen am a fe men ki pa gen de gran kalib. Lapolis avèk minustah yo arete Widmay aprè kidnaping spektakilè l al fè devan anbasad Lafrans menm. Li kidnape yon sitwayen fransè. Yo pran li al Etazini avè l. Donk ou vin jwenn rejim brigad la ki retounen. On dezyèm vèsyon, wi, on dezyèm vèsyon brigad la yo te kontinye ame. Kesyon. Kote Widmay? Widmay te arete, e gen rimè k ap fèt ki fè kwè ke l libere l ann Ayiti, la nou pa, m pa gen enfòmasyon sou sa. Donk li al nan prizon Ozetazini? Wi. Epi kiyès ki vin ranplase l lè yo arete l la? Widmay kite, se minustah avèk lapolis ki te arete l, ou vin jwenn on Vilaj de Dye ki pasifye pou kèk mwa. Lè sa ou gen minustah, lapolis k ap fè rantre sòti, k ap fè patwouy, epi menm pwoblèm kouran pral repoze, ou genyen brigad la ki pral refòme, ki pral lanse pwosesis rekritman menm. Menm jan avèk lapolis, ou pral gen de jèn, gen lòt moun ki rantre anndan brigad la e yo te kòmanse ame tou. Men di m konn ki kote yo te jwenn zam, e m pa konnen l, si m te konnen l, m pa t ap di l tou. Epi dezyèm vèsyon brigad la, l ap avanse. E kiyès ki vin ranplase Widmay? Vwala. Dezyèm vèsyon brigad la, Widmay arete an 2000, fevriye 2005, epi ou gen minustah avèk lapolis yo bay zòn nan lapè pou kèk mwa. Pwoblèm kouran pral poze, ou pral jwenn brigad la ki retounen. Brigad la, se te youn nan rejim ki long tou pandan 2 a 3 zan. La nou te an, pandan 2 a 3 zan, brigad la ap evolye, y ap pran fòs, y ap gen zam, atèl pwen yo envite brigad Site Solèy vin jwe foutbòl ansanm avèk yo. Tranblemanntè pase, ou gen yon pakèt prizonye ki sove nan Penitansye Nasyonal. Pami yo, ou jwenn Ti James, ki se ti frè Widmay. Epi ou jwenn yon pakèt nèg ki te nan penitansye ki t ap pwoteje Ti James. Enben, reflèks tout moun ki te nan prizon, se ale nan katye pa w. Ou vin jwenn yon dizèn de nèg an 2010 ki rantre anndan Vilaj de Dye kote yo grandi. Yo rantre, yo vin fè fas a brigad la, epi ou jwenn Ti James ki di l pa vin sou goumen. La, de 2010 a 2011, ou pral jwenn yon kowabitasyon ant brigad avèk Ti James ki sanse reprezante yon rejim pou kont li. Men lè sa pa t vrèman gen anbyans banditism lan, lepoukwa se te swit avè tranblemanntè, ou gen chèf brigad la k ap jere kesyon kat diri pou sinistre, epi ou genyen bandi yo yo menm yo pa twouve yo fas, yo pa gen moun ki anfas yo ki di k ap trake yo, yo pa nan kouri, yo pezib nan zòn nan, epi ou pa konn sa ap regle, men nou menm nan zòn nan nou gen lapè. Nou gen lapè. Men kilè sa pral gate? Sa pral gate desanm 2010. Lè w gen Anèl ki te deyò zòn nan, ki te nan prizon tou. Anèl vin sove, epi li antre nan Vilaj de Dye, li tire a men pa l, chèf brigad la. Le poukwa? Paske li te on viktim brigad an 2004, epòk yo te konn ap, epòk te genyen dechoukay tou sa, ke yo di, enfòmasyon ki pa verifye, Anèl te patisipe nan bwote ekipman Tele Ayiti sou Bisantnè a avèk restoran Chez Ivan. Brigad la te ale lakay Anèl, yo bat li byen bat. Yo akize Anèl tou de vòlè batri. Brigad yo arete l, yo ba l presyon di y ap fè l bwè asid batri a. On twazyèm fwa, y al arete Anèl, di l gen an posesyon de zam a fe. Definitivman, yo dakò sur le fait que yo pral touye l. Lè sa a, ann di ke Anèl li menm li poze yon ak de bravou, pandan nèg yo ap trennen l ale bò lanmè, li sezi yon zam, li ba youn yon katouch nan kou. Depi lò, la nou avan tranblemanntè, Anèl nan mawon zòn nan. Yo di ke l ta nan prizon, l sove, men pa t gen moun ki konn kisa Anèl ap regle deyò. Kounye a, lè l vin antre desanm 2010, li tiye chèf brigad la. Epi li te gen monkonpè li Chavann. Trè, trè malerezman oubyen m pa konn poukisa sosyete a plis konn Anèl, yo pa konn Chavann. Yo se de monkonpè jeneralman ki toujou mennen aksyon ansanm. Epi, n ap avanse nan istwa yo, 2010, Anèl touye chèf brigad la. Menm lòt chèf bandi ki te vin ranplase, pa Ti James m t ap di w la non, on lòt ki rele Ti Fredi. Lè sa pa t gen konfli ant brigad a bandi ankò. Anèl touye l tou. Nou, m pa konn pou ki koz la. Donk, ou vin jwenn on Vilaj de Dye ki ta gen Anèl kòm chèf. Men Anèl pa rete anndan Vilaj de Dye, le poukwa se paske anbisyon l te plis ke sa. Anbisyon l se ta jere tout kot litoral la. Depi se zòn ki kole a bò lanmè, soti Bwaf Jeremi pou rive Maryani, Anèl gen nan lespri l pou l kontwole zòn sa yo. Epi li pa vrèman stab nan Vilaj de Dye, men Vilaj de Dye rete san chèf brigad, san bandi ke Anèl touye. Epi Anèl plis nan Kafou, l ap konsète a baz li kijan li menm pou l kreye yon sipèpwisans banditism nan kot litoral la. Ebyen nan Kafou, sou kòmandman Michel-Ange Gédéon, yo arete Anèl an kòmansman 2012. Yo arete Anèl avèk tout monkonpè li, yo mete l nan prizon. Donk anbisyon Anèl la li menm li rete la. Ou vin jwenn on Vilaj de Dye ki san chèf brigad, san chèf bandi, men on absans total de Leta tou, pa gen polisye. Epi aprè lanmò chèf brigad la tou, moun yo, yo kite zòn nan, paske nan lespri anpil moun se li menm ki papa yo, se li menm k ap pwoteje yo. E kiyès ki te rele chèf brigad sa a? Jean Ronald. Epi Vilaj de Dye san chèf brigad, san chèf bandi, ou vin jwenn on eleman ki rele Johnny, ki gen on zòn tou ouvri lan men l. Istwa rakonte l pa t menm twò byen ame pase sa, se yon 9 milimèt. Li kòmanse fè jèn rejwenn li nan twoup la y ap dirije. De la etan, gwoup la pral pran on non ki, yo pral denome gwoup la Mawon Squad. Mawon Squad. Mawon Squad ap avanse, yo gen fason yo fonksyone. Dayè se youn nan rejim banditis ki te pi byen òganize tou. Yo te gen inifòm yo, menm lè se mayo divès koulè an fonksyon de ki operasyon y ap mennen. Kounye a, Mawon Squad la, li pral antre nan sa yo rele represyon kont brigad la. Le poukwa? Se paske kiyès ki konstitiye Mawon Squad la? Se yon ekip jèn ki te nan rantre Vilaj de Dye a. Epòk jèn yo vrèman timoun. Se ke endirèkteman yo te konn viktim de brigad la. Sa fè yo viktim lè yo ale nan fon bò lanmè al jwe foutbòl, ou gen timoun ki swadizan pitit brigad k ap goumen avèk yo. Lè brigad la moute pi wo, si l di l al mennen operasyon, yo bat moun yo pi pito. Lè Mawon Squad fonde, yo pa dil ansanm avèk brigad. Te pou te pitit brigad oubyen te brigad, yo kouri dèyè w. Atè lansèy, yo touye plizyè moun, timoun, yo di w se pitit brigad. Kounye a w vin jwenn an pakèt jèn bò lanmè ki pa t nan fenomèn banditis men Mawon Squad e akize de brigad, yo deyò. Y ap evolye egzakteman sou Channmas anba tant. Y ap evolye sou Channmas anba tant. Plis tan ap pase epi Leta kòmanse ap leve moun anba tant, yo bezwen yon kote pou y ale. Ki bò yo grandi? Se Vilaj de Dye. Pandan yo deyò a, yo òganize yo, yo regwoupe yo, Yo fòme yon fòs, yo di yo pral met Johnny andeyò. Johnny se te chèf Mawon Squad. Chèf Mawon Squad. Kòm yo pa ase pwisan pou mennen operasyon sa, paske anpil tan pa ta pral pase pou Mawon Squad la, li te byen ekipe an tèm de zam, epi se youn nan rejim ki simen anpil laterè tou, an tèm de moun yo fè viktim. Ebyen, pandan nèg ki deyò yo, sa yo fè, yo kreye yon sòt de sinèji, yo rejwenn baz Pilat, yo rejwenn baz Pilat, yo rejwenn Adli, yon pakèt jèn, yo di yo pral met Mawon Squad la, li menm deyò. Epi de la etan nèg ki deyò yo, yo oblije, oubyen yo mennen yon batay, yo touye Johnny an epi yo pran zòn nan. La nou an 2013. Epi Adli pral pran kontwòl. Se Adli ki te veritab tèt pansant batay sa, li te batay tou avèk men Adli vin pran zòn nan an 2013. Epi Adli vin etabli rejim pa l la. E patikilarite rejim Adli an, se ke anbyans banditis lan, ou pa t vrèman santi l. Sa vle di nan fason yo òganize. Moun Adli mennen batay avè l yo, li chache de fason estratejik, li mete chèf pou tèl blòk anndan menm Vilaj de Dye a. Sou rejim Adli a, ou gen Adli kòm prezidan rejim nan, epi l gen 7 a 8 chèf k ap ede l dirije zòn nan. E sa li menm tou, li te bay yon bon rezilta pou sitwayen yo, paske te evite gen afwontman antre bandi yo menm. Paske sa k pase nan tout geto yo, bandi yo konn etabli rejim yo epi youn ap goumen a lòt, youn Pou teritwa, pou kontwòl teritwa. Non sèlman pou kontwòl teritwa, pou grad tou. Wi. Ou konn tande dezyèm chèf la touye premye chèf la pou grad. Men sou rejim Adli a, ou jwenn yon rejim ki byen òganize, byen kontwole. Men Anèl pral touye Adli. Epi, y ap avanse. Anèl ak Adli, yo pa t enkoni. Se ke youn te rekonèt lòt atravè Widmay, paske ni Anèl, ni Adli, yo grandi nan zòn nan kòm timoun tou, epòk premye gwoup gang m ap pale w la, ki se Widmay. Èske Adli t al lekòl? M pa gen enfòmasyon sou vi pèsonèl yo. Paske fòk ou konn nèg la kòm zanmi, ou konn pale avèk li. Men youn nan bagay ki genyen, se ke lokalite a piti. L ap difisil pou te, pou nan lokalite an 2007, an 2013, pou pa konnen Adli se chèf zòn nan. Ou petèt pa konnen l de vizaj, ou petèt pa konnen l. Tout moun pral konnen Adli, kijan l pase, Anèl touye l, epi Anèl vin pran kontwòl. Egzakteman. Anèl touye l bò teyat nasyonal la. Anndan vilaj la menm. Anndan vilaj la. Apre sa, yo te soti ak kò a? Wi, yo soti ak kò a nan menm apremidi an. Imedyatman. Anèl pran kontwòl la, istwa nou tout konnen, ou pa t bezwen grandi anndan Vilaj de Dye. Dat sa yo vin plis ap pale de vilaj la. Egzakteman. Men kite m di w, Jerry, èske pandan w la, paske w pase 17 an andedan, ou grandi, ou vin pran konsyans, ou wè tout bagay yo, èske ou konn wè ki kalite moun ki antre andedan? Tankou nan peryòd eleksyon, èske gen kandida ou sonje de kandida enpòtan ki te vini nan zòn nan? Èske gen de lidè relijye? Èske genyen de moun nan sektè ekonomik ki frekante anba, ki rankontre a nèg yo? Odela de aktivite banditism ki anndan zòn nan, pa bliye ke l ap fonksyone nòmal menm jan ak tout zòn. Ou menm petèt kòm sitwayen, ou petèt pa t ap wè w nan anbyans sa. Pou w abite nan yon katye kote bandi ap dirije, chak jou w ap gade yo nan je, y ap achte nan men w kòm machann, ou mande yo ba ou, yo bezwen, yo vin fè sa yo rele resèt nan biznis ou an pou fonksyone. Ou petèt pa t ap abitye nan anbyans sa kòm moun, men zòn nan ap fonksyone nòmalman. Men èske w konn wè de gwo machin ap antre nan zòn nan? Se sa ki fè pa gen anyen de espesyal ki ta pral atire atansyon w lè w wè tèl moun antre nan tèl zòn, tèl machin antre nan tèl zòn. Pa lasuit, ou petèt pral ba l on definisyon, ou petèt pral ba l on siyifikasyon de moun sa yo ki te konn antre. Bon, tankou pou dènye eleksyon 2015, èske te gen kandida ki te antre anba? Wi, te gen kandida. Ki kandida? Maryse rantre, Jovenel rantre. Gen kandida ki rantre. Al rankontre a chèf gang yo? M pa ka di al rankontre a chèf gang nan, yo rantre vin fè kanpay, men sa ki sa ki nòm nan, se ke. Èske yon kandida ka antre anndan san ke ou pa negosye a chèf gang? M pa konn ki mòd negosyasyon w ap pale, men vi fason zòn nan fonksyone, se dènye bagay ki pou ta fèt, on nèg ou rete w sot deyò, w di w rantre nan zòn nan, tankou se rès Ayiti, w rantre w vin fè kanpay, san w pa wè a chèf zòn nan, sinon yo pa t ap rele l rejim. Bon, gen de foto k ap sikile sou entènèt ki montre pa egzanp chèf, gen lòt kandida anvan pale de Jovenel Moïse, men èske pa t gen lòt tankou responsab rejim li an, li pa t antre anba, li pa gen foto? Anfèt, an tèm de dokimantasyon, gen spekilasyon, gen de dokimantasyon. Gen pawòl k ap pale. De foto, w ap pale de foto. Wi, wi, gen foto. M wè de foto. Gen foto, li pa yon sekrè pou pèsòn ke chèf gang Adly gen foto avèk Michel Joseph Martelly. Se pa nou menm ki fè foto yo. Kounye a ki rezon dèt foto yo, poukisa yo fè, sa se sa nou pa konnen an. Foto fèt anba? M pa konnen ki kote l fèt egzakteman, men ou wè 2 nèg yo a mayo woz PHTK, yo fè foto. E, pa egzanp, te gen, e pa sèlman pou prezidansyèl, alò e 2 kandida prezidansyèl sèlman w sonje ki te vin anba, pa t gen kandida pou sena, pou depite, majistra? Youn, sa k pase, tout pawòl oubyen tout enfòmasyon konsènan Vilaj de Dye, yo sijè a dè entèpretasyon an fonksyon de fason zòn nan ap bouje li menm. Ann di pandan peryòd elektoral la, li fasil pou remake kandida pou pòs senatè, yo pa anpil ki vin fè kanpay anndan. Sa ki verite a, sè ke pandan kanpay senatoryal la, te sèlman genyen Antonio Cheramy, Alix, Didier Fils-Aimé, se sèl 2 moun sa yo m sonje m te wè a zye m ki vin fè kanpay anndan an. Donk si yon moun ou Men lè vin fè kanpay la, te avèk chèf gang yo oubyen yo, kòman yo te antre? Ou konnen pratik elektoral ann Ayiti, se moun nan li rantre a bann li, y ap mache a pye. Èske yon kandida ka annik soti avèk bann li annik antre konsa? Sa, m pa pral ba ou l kòm yon verite, men li t ap pa tèlman difisil. Sinon l pa t ap rele Vilaj de Dye. Geto Agimèt, ou pretann ke ou ka voye 2 teknisyen radyo Tele Kiskeya rantre kounya la anndan Vilaj de Dye al fè yon repòtaj kòm lide yo di yo. Fò w pale an chèf. Se valab pou nenpòt domèn. Se sa nou ka panse. Nan sektè ekonomik lan, èske konn gen de gran òm dafè ki konn vin anba? Fòk ou pa bliye Vilaj de Dye, se sa yo rele geto a. Se sa yo rele zòn rekile a. Gen yon seri de aktivite komèsyal ki pa prezan anndan. Non, m pa pale w de komès, m ap pale w de de moun yo. Kontak. Kounye a, ann di ke ou ta mande kisa yon òm dafè de gran kalib vin fè anndan. Se yon fason pou m di w, li pa t ap ka jistifye ke w wè entèl anndan Vilaj de Ou pa janm wè youn menm? M pa wè non. E machin ofisyèl? E gouvènman? E sèvis de leta? Pa gen machin sa ki antre andedan ditou? Talè a m t ap eksplike w. E te gen machin ofisyèl ki antre? Te gen yon skandal, yon machin ofisyèl ki te antre anba. Sa li te piblik. Li te piblik. Sof ke mwen menm sa m ap eseye diferansye se spekilasyon yo ansanm avèk enfòmasyon. Bon, e poutèt sa m envite w, jisteman, kòm yon moun ki konn dosye a. Jodi a la. Paske yo pale de bwat lajan ki konn pote desann, e gen, bon, se pa nan Vilaj de Dye, se vre, se Gran Ravin. Gen yon chèf gang ki di ke sa fè l fè kòmanse fè kidnapin nan ankò, se paske te gen yon kòb yo te konn ba li chak mwa. Dènye fwa yo te ba l 30 mil dola nan mwa jiyè, pa t gen okenn demanti ofisyèl gouvènman. Yo pale de bwat lajan k konn ale. Men kilè peryòd kidnapin nan kòmanse? Kilè yo kòmanse kidnape moun anba? Èske w te gentan kite anba lè aktivite sa a kòmanse? M kite Vilaj de Dye depi 2019, sa ki vle di kèk mwa apre, ann di de fason definitiv, paske depi 2015 m kite l m al etidye Gonayiv. Men paran m toujou abite anndan an, donk a chak fwa pou m al pas, pou m soti Gonayiv vin Pòtoprens, se anndan Vilaj de Dye m ap fonksyone. Ebyen, ann di fenomèn kidnaping ansanm avèk kesyon sezi konntenè a, se li menm ki pral bay eklatman sa. Pa bliye nan sa m sot rakonte w yo la, ou wè Vilaj de Dye, l ap viv kesyon ensekirite, kesyon banditis lan pandan byen lontan. Men kounye a w pral wè tout moun kòmanse fokis sou Vilaj de Dye nan pratik, ann di rejim Anèl la. La ou vin jwenn bagay la depase kad Vilaj de Dye, lò se chofè, lè yo pran moun ou yo kidnape ki soti lòt kote, sa li konsène tout sosyete a, pa sèlman moun anndan Vilaj de Dye. Se yon fason pou m di w, menm jan avèk mwen ni ou menm, nou okouran ke fenomèn kidnaping nan li kòmanse apati de 2019, 2020. E se si ou pa ka di se sèl Vilaj de Dye. Non, gen Gran Ravin tou. Ok. Mwen m pa jounalis men m gon kesyon ki enterese m. Se relasyon Vilaj Gran Ravin nan. M pa janm konprann li. M toujou santi gon yon sòt de alyans Vilaj Gran Ravin, bay menm nan moman te gen gwo tirbilans nou kap tann nan radyo ant Anèl epi lòt nèg Senkyèm Avni, Baz Pilat, ou toujou santi ke gon alyans Gran Ravin, ki, e pa menm teritwa. Men èske pa gen rivalite tou? Se pa menm teritwa, m pa janm konprann sa. Non, men yo kontwole menm zòn nan, wout k al mennen sou wout nasyonal ki gen 4 depatman edmi an. E riv dwat, riv goch. Yo travèse lòt teritwa. Wi, yo chak yon bò lari. Yo travèse, m konprann sans kesyon l lan, dan la mezi. E pa nan menm zòn nan Krislan ye tou? Non, m pa konn Tibwa non. Ay Tibwa. E nan menm zòn nan? Nan menm zòn nan? Bon, teritoryalman, zòn sa yo tèlman segmante. Wi. Si ou pèmèt mwen. Paske lontan, avan sa yo te nan beny. Anvan yo te vin nan Gran Ravin, se te nan beny. Yo te konn ap kidnape moun. On nèg kankou w ki fèt anba, ki. Li grandi anba, li pa fèt anba. Ki grandi, ki rezon k ka fè on jèn tankou w anba, tankou Sentilè osi, epi mwen anba epi w deside ke w menm ou rive chape? M ta pral poze l kesyon sa. Ki fè pa antre? M konn kesyon sa t ap vini tou. M konn kesyon sa t ap vini tou. Dabò, fasilite ki genyen pou on jèn k ap grandi anndan Vilaj de Dye vin bandi, se yon bagay moun pa ka eksplike. Sinon, ou ta mande poukisa yo rezistan konsa. Se paske li fasil pou yo rejenere. Li konn menm tounen yon bagay, m p ap di, m pa konn si m ap byen itilize tèm nan, ereditè oubyen familyal. Gen yon blòk, nèg la konn ap kontwole kòm souchèf. Pou yon rezon oubyen pou yon lòt, li pa la, e ti frè l ki ranplase l wi. E anpil fwa sa konn ap fèt sou zye paran yo wi. Se yon fason pou m reponn dirèkteman, yon nèg ki grandi nan Vilaj de Dye, ki pa tounen yon chèf gang, ou se yon Moyiz sove dèzo. Rezon ki pou fè w pa vin bandi yo, li pa anpil. Mwen menm nan ka pa m. Men èske se ou menm sèlman ki sove nan fanmi w oubyen gen lòt manm nan fanmi w ki antre ladan l? I ta difisil wi pou yon moun ou manb fanmi m ou chèf gang, ou t ap mouri pa m t ap touye w. E. Men papa w li kite anba l? Li kite anba. Lè m di touye a se yon fason pou m di w kijan yo leve nou di. Ou t ap eksplike sa off micro, degradasyon familyal la li pou bokou. Lè yon jèn, anpil jèn leve nan Vilaj de Dye, li chèf yon blòk, se fyète paran l wi. Gen sa ki egziste kòm reyalite tou. Odela de pou rezon ekonomik, li santi l iminize tou. Kòmsi lè l gen pitit li ki chèf gang, geto se konsa l fonksyone, nan yon zen de bò rigòl ou pa ka moute sou li mal paske l gen chèf li. Yo respekte l. Donk pou m tounen sou kesyon Jòchmi an, rezon k pou fè yon moun ou pa chèf gang, oubyen ou pa antre nan gang, yo pa anpil. Premyèman gen sa yo rele fasilite a, gen materyèl, gen zouti, e rezon yo yo anpil. Lè w jèn w ap grandi 17, 18 an, pou posede 15 goud, se paran w ki pou ba ou l, epi ou wè an 2007 nèg ki nan bandi an li gen gwo mak makaveli l, li gen mayo l ki vann 300 dola. Sa se youn nan kanta yo. Mayo ki vann? Wi, mayo. Mayo, pri mayo a. Mayo l fè a, gen moun k achte pou 300 dola? Non, mayo sou li an koute. Li menm k achte yon mayo. Wi, lè w ap gad fason l ap bouje ekonomikman. Men, kisa l genyen kòm sin eksteryè de richès? Li gen machin? Sa yo pito. Gen bèl, nenpòt, bèl machin nèf? Nenpòt ki chèf gang, paske sa fonksyone tèlman fasil. E kay li? Kay li diferan de kay lòt moun yo? Se yon bèl kay? Non, abita a li rete menm. Se menm, menm kondisyon sanitè yo. Menm mèb la. Se Vilaj de Dye. Okontrè, avèk. Men kisa, nan kisa l plis met kòb li? Machin, l achte aparèy, bèl aparèy pou l koute mizik, bèl aparèy radyo, li gen frijidè, li gen bèl, bèl tenis met nan pye l. Ki vann chè bagay sa yo? Youn nan bagay ki genyen avèk evolisyon fenomèn nan anndan Vilaj de Dye, menm lè leta li ou wè en volonte pou yo eradike bagay sa nèt, men de plizanpli ou santi se pa menm fasilite fonksyonman an. Jodi a la sa fè plis ke 1 an m pa rantre nan Vilaj de Dye, men kontrèman a 2007 chèf gang nan te kouche l ap dòmi, li pa menm reyalite a non. Li pa menm reyalite. Se sa fè mòd de vi yo pa sanble ansanm. Pa yo pa sanble ansanm avèk pa m. Ou ka petèt ap imajine kotidyen bandi a li menm, an tèm de sa l manje, sa l bwè, men sa depan de peryòd la. Jodi a la, on jèn, apre sa k fin pase 12 mas nan Vilaj de Dye a la, tout, m pa la non, men m anvi kwè tout moun la se sou pinga yo yo ye, y ap, yo rete veyatif, y ap, y ap, y ap veye on aso. Men yo di chèf gang yo pa ret anba. Pa pou, pa nan ka Vilaj de Dye a. Yo ret anba. Paske gen sa yo rele kontwòl teritwa, anndan Vilaj de Dye ou chèf w ap dirije, aprè plizyè jou absans w ap pèdi kòmand lan. Paske gon nèg ki la, la pou fè yon koudeta si w pa la. Paske se youn nan zòn ki pa janm alèz, li toujou gen ènmi. Jodi a la, yo gen ènmi dirèk yo ki se baz Pilat, epi jodi a la, yo gen lapolis k ap trake nèg yo. A pli fòt rezon, fò yo rete sou chan de batay pou. An palan de lapolis, yo di gen anpil polis ki nan konplisite a chèf gang yo. Ou pa janm wè sa ou menm? Si se pou di, yo di an pakèt bagay ke nou pap ka verifye nou menm, men nou pa pral avanse sa nou pa konnen an. Paske m t ap tèlman alèz pou m di chèf gang Ti Jan Jak, pa yon travay de denonsyasyon non, m sot di sa avan. Jodi a la m pa m pa t ap fè bagay ridikil sa. Men, li t ap pi fasil pou mwen si m te ka di chè polisye Jochmy Jean Baptiste li an konivans ansanm avèk, lè m pa ka di l konsa m p ap avanse l kòm enfòmasyon. Men m konprann tou fòk ou pwoteje tèt ou paske nèg yo konnen w, sitou Manno konnen w, ou te konn jwe avèk li, ou toujou gen kontak avè l? Non, m pa nan kontak avè l, m pa gen kontak avè l, se ke konnen m ou pa konnen m, e pa m m pa nan kont dirèkteman ansanm avèk nèg yo. Men an konklizyon, ou menm, sa k bay fenomèn sa, paske se yon zòn non aedificandi. Se Leta, absans Leta ki pèmèt site sa a kapab vin fèt, yo rele vilaj jounen jodi a, ou montre Leta pa egziste andedan an, men tou gen yon pakèt lòt faktè ki vin bay fenomèn sa a. Ki vin bay fenomèn nan. Lamizè, povrete, dezespwa. Yon pakèt bagay. Se sa fè, yon fason ki pi kout, fason, youn nan bagay ou ka di ki anjandre pratik sa, se absans total Leta a. Paske ou pa janm di tèt ou poukisa, poukisa se jèn majoritèman ki anndan twoup yo. Ou pa janm di de 2003 jiska no jou se pratikman prèske 20 tan. Ou pa janm di poukisa yo rezistan konsa. Chèf gang mouri, chèf gang arete, chèf gang mawon. Non, bon, tewo, e elle a dit ke gen lòt, ke y ap pouse rapid pou ranplase lòt. Egzakte. Se sa fè nan liv mwen an m konkli ke. Men paske tou, pa gen yon sistèm edikatif, pa gen lekòl ki enplante anba, timoun yo pa anwole nan sistèm edikatif lan. E ban m avanse de fè ki ka pwouve sa w di a. An 2011, aprè tranblemanntè, nou resanse 223 gwoup rap, wi, anndan Vilaj de Dye. Kòmsi jèn, 223, nan chak mi w pase, solisyon ipap, nenpòt bagay yo met ipap dèyè l. Yo di w yo se jèn ki chwazi fè rap. M ap gad foutbòl depi m piti, Ayisyen k ap jwe foutbòl. M pa janm konn yon Ayisyen nan zye m non ki jwe foutbòl tankou yon seri de nèg m konn anba a m ap evite site non. Ki fò nan foutbòl. Depase fò. Se vre wi. Nan katye yo. Epi menm lè yo fè festival tou, festival mizik, sa vle di yo gen kontak avèk atis yo, yo fè de kontra, yo gen anpil kòb nan men yo. Sa se si, pa rapò a sa y achte sèvis. Men mwen menm kote m vle avanse, se yon fason pou m di w, Vilaj de Dye ki tounen sa l ye a, gen posiblite pou l te tounen yon sous de devlopman tou. Wi, men premyèman, se yon zòn non aedificandi. Zòn sa pa t sipoze genyen kay ladan l. Se premye pwoblèm nan. Kote w ka di Bèlè, Wi, e Site Site Solèy la tou gen de zòn ki non aedificandi. Menm jan ak kòn lopital. Sètadi se paske Leta demisyone, sosyete a demisyone ki fè zòn sa yo. Paske te sipoze gen de lojman sosyo, gen de lòt katye pou moun yo te viv. Mesye nou konprann byen sa k ap pase la, nou gen yon ènmi la yo rele tan. Mesye nou pral pati si. Yon segond pou m di sa. M renmen Klè, li pa sèl mwen kòm senp sitwayen pou yon rezon oubyen pou yon lòt oubyen pa chans ki leve lan zòn sa yo ki pa devni yon gang oubyen yon chèf de gang, li pa sèl mwen menm ki gen pè ble pou nou rakonte sa. On moun ou oblije gen anpil kouraj pou di w ap vini nan radyo Kiskeya pou w pale de fenomèn sa, menm si w ap eseye trè estratejik nan sa w ap di yo. Men m anvi fè ave sa, apre m fin ekri liv mwen an, liv mwen an ke vant sinyati an ap fèt 10 avril, ban m tou pwofite fè pwomosyon pou li nan zòn Dèlma, m poko fikse lokal la. Aprè m fin ekri liv la, epi m nan yon dilèm. M di ke w vle l ou pa l, w ap retrase istwa yo, gen bagay ou pa ka pa di, amwenske ou pa fè yon travay distorisite. Si verite a w viv li, Fò bay li, fò si pa bay li, bay la ba kle. Sepandan, li vin tounen yon travay de denonsyasyon. Epi m di, kounye a dilèm nan ki bò l vini, m gon Leta ki pa pwoteje m, ki pa regle anyen, epi m fè dout, m di, jounen jodi a la, m pa gen kontak, m pa t genyen dabò tou, se nèg m grandi avè yo m konnen. M pa gen kontak chèf gang anndan Vilaj de Dye. Men, si posiblite a prezante, m wè fason k t ap pi pwoteje m nan, m pa konnen kisa l t ap ye, se yon apèl, se yon SMS, pou di nèg la, men yon pwojè w reyalize, men kisa ki gen ladan l. Paske nou pa ka bay tèt nou manti, pa gen yon nèg jodi a la, nou pral kanpe pou mete w anfas chèf de gang, se w pa. Paske bra yo long. Egzakteman. Epi ou pa gen teren nan kad ou. Non, men Jerry, m felisite w. Ou gen anpil kouraj. M felisite w. E sitou sa ki te entèpele konsyans mwen, se paske jodi a la, gon diskou m wè ki t ap vann sou entènèt lan ke m pa dakò avèk li. Aprè dram ki fin pase 12 mas la, anpil moun estime ke on zòn tankou Vilaj de Dye se ta elimine sa. Yo ta lage on bonm kwè Hiroshima sou li. Vwala. Gen anpil moun k ap soulve, k ap di bagay. Non sèlman domaj kolateral yo, gen inosan k ap viv la toujou. Epi m anvi kwè ke zam konbat zam sèt, men sa ki devan nou an la, li pi konplèks ke pran on gwoup cha, pran on gwoup bakòp mennen anndan al mennen dè zoperasyon. M espere ke Léon Charles ap tande w. Nou fatige fè sa yo deja epi l pa bay rezilta. Donk pretann ke pran de twa cha blende mete anndan al tire avèk bandi sa ba nou on solisyon, mwen menm m pa rete kwè l. Se fo, se pa li k ap rezoud pwoblèm. Pwoblèm nan bokou pli konplèks ke sa. Mesye, m ap vin avè w, James, kite m retounen a marasa yo, pandan ke m ap soulinye Jerry le combattant, Se li trè talantyè, li ekri, li pwodui refleksyon, l ap etidye dwa an menm tan tou. Men m te panse ke w nan mòd wi pou jan w abiye la. Se ton sou ton, hein. Si nou wè sa, e nou pa nan televizyon, malerezman, men ble e nwa, se trè stile. Anfèt, ban m pran yon segonn. Pa di se ou menm ki fè yo. Wi, se mwen ki fè maryaj koulè a. Donk ou nan mòd tou? Non, se pa mwen ki koud li non. Non. Men mont ou, senti ou, tout bagay sa. Anfèt, tankou yon komedyen tankou Jeff Oka te ka di l, gen sa yo tou. Gen sa yo tou. Paske m wè ou ka ou gen yon stil mannken tou. Wi, mesye, donk, si m konprann byen, dokiman sa a, li pèmèt nou relanse n apre yon tan dabsans. Kounye la, nou sou teren politik la la. Sètènman, e nou relanse n, men relanse n vrèman. E pou nou kapab. E nèg yo potko metrize rezo sosyo yo konsa? Non. Men kounye a la se yon fòs de frap li ye nan men yo. Dayè tout moun ap itilize. Li tèlman fasil kounye a la avèk aksè enfòmasyon moun gen, nenpòt sa moun ap fè oubyen nenpòt mesaj ou vle fè pase, ou itilize rezo sosyal yo kòm kanal e pou fè l pase. Se yon fason moun ka di tou, ou ka rive avèk konklizyon ke kriminalite a li petèt te toujou egziste nan nivo sa anndan zòn nan. Men se jodi a la nèg yo ka fon krim epi yo tou ap filme l an dirèk, ou wè l. Si m ap retrase lanmò on jèn gason rele Mako, kijan nèg yo touye l? Se pa ak zam non. Yo pran l, yo akize l de pitit brigad, yo limen on po Tampico. Yo kenbe l on bwa ba li, epi y ap vide grès la sou tout kò l, letan ke l pa ka soufri ankò, epi l rann souf li. Epi kou l fini. Men dat sa, popilasyon an li rete, li pa fè anyen. Ou te nan yon peryòd kote zòn nan te vrèman dezète. Sa vle di. Pa t vrèman gen anpil moun sou Men èske daprè ou menm, tout moun yo, yo nan konplisite aktiv avèk gang yo, oubyen se sibi yo sibi gang yo? M plis kwè nou ka kenbe dezyèm apwòch la. Paske li tèlman trennen konsekans pou yon senp sitwayen ta di ba l ede chèf gang san l pa gang li menm. Dayè l pa menm gen mwayen de pwoteksyon l nan men sa yo rele zam nan. Epi se pa mòd fonksyonman l. Sa parèt pa gen sans. Kòman tout moun nan yon katye yo rete yo di de. Yo dakò y ap antre an konivans avèk chèf gang. Èske nou gen yon chif de konbyen moun k ap viv nan vilaj la? Nou pa gen chif sa, men an 2007, yo te resanse anviwon 8500 fanmi. Ki ap viv la? Yon jèn òganizasyon nan katye a ki te fè travay la. Pwobableman ke ogmante kounye a. M panse sa. Diminye, ogmante, gen de lè moun yo kouri, apre sa yo retounen, se lakay yo ye. E la nou nan yon peryòd, daprè travay rechèch mennen, ke zòn nan, li, ann di l dezète a 50 pousan an tèm de popilasyon. Li dezète kounye a? Moun yo kouri kite kay yo? Sitou aprè 12 mas, se an mas. Ou konnen gen yon kanpay k ap mennen ki di pou yo raze anba, sa w panse de sa? Mwen, sa ke m pa dakò, paske nan liv mwen an mwen konkli ke, e avèk volonte l fasil pou demantle yon chèf gang, paske yon gwoup gang, paske se zam ki konbat zam. Sepandan, konbat lespri, ideyoloji, sistèm. k ap fòme gang yo, sa li mande yon batay ki pi pwofon ke sa. Wi, men espas la, èske ou kwè Leta pa ta dwe rekipere espas la pou l reba l menm vokasyon l te gen avan? Bon, m panse apwòch sa li plizoumwen teknik. Kounye a se yon pakèt pwofesyonèl. Non, l antre nan kad yon politik piblik. Men dat sa fòk yo ta bay moun yo lòt posiblite pou reloje yo epi reprann zòn nan. E pa sèlman Vilaj de Dye, se yon travay ki ta dwe soti de Asko jiska Leyogàn. Sa ale odela de sa k ap pase anndan Vilaj de Dye. E opinyon se sitwayen, m pa panse li. Se yon lòt pèspektiv e pou yo ta bay zòn kot la, ou konprann? Ebyen, yon gwo malekong ki ale pi grandyoz ankò ke sa Estime te fè an 1949 lan, e malerezman, Preval te gen opòtinite pou l te fè l pi grandyoz, petèt nou pa t ap nan sitiyasyon sa a, yo t ap deloje site sa ak vilaj yo, men l pa t fè l, li repwodui sèlman sa Estime te fè a, men l te gentan depase. Sa Estime te fè an 49 lan, ou pa ka vin refè l 20 an pita. Nan ka Vilaj de Dye, ann di n ap antre nan yon demach konsa, m panse li t ap pi fasil pou Leta ke nenpòt ki lòt zòn, paske lè w ap gade konstriksyon yo, Lè w ap gade sa popilasyon an li menm an tèm de byen, sa yo fè nan zòn nan. Ou se yon eritye de Vilaj de Dye. Egzakteman, jodi a la. Paske papa w gen pakèt kay anba. Konbyen kay? M gen frè m, 12 chanm kay. M gen frè m kòm direktè fondatè ki te kreye yon lekòl, ki te fonde yon lekòl anndan menm kay sa yo m ap pale w la, se ladan m vin fè primè. Ou ta renmen pou yo negosye avè w si y ap kraze kay ou a, pa vre? Mèsi, mesye. Oubyen m ka tou vann li la, nenpòt moun ki bezwen achte l rantre an kontak avèk mwen. E leta ki pou achte pou l kraze. Mèsi dèske n te patisipe nan emisyon sa a, ki te posib gras ak apui Kettia Jean Pierre Telor, fwa sa a. Anrejistreman Joseph Saintonge alyas Jeremi ki te gen apui Tory Joseph Tito. Miksaj Frédéric Noël, yon pwopozisyon mwen menm Liliane, yon pwodiksyon Radyo Kiskeya. Mesye mèsi dèske n te patisipe nan emisyon. Se nou k pou di w mèsi. E a trè byento. E a trè byento. Mèsi, se toujou yon plezi. Men wi, Jerry m espere m ap gen yon lòt lè ankò.